Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Èske nou byen? Èske nou anfòm? Se Cassandra rantre nan kay la avèk yon lòt videyo. Se yon plezi pou mwen menm, guys, pou m di yon gwo mèsi avèk chak grenn moun ki te abòne ak chanèl la semèn pase. E ou menm ki ap gade videyo sa, ki poko abòne, kisa w ap tann? M ap mande w kapab abòne epi peze ti klòch pou kapab konnen lè m lage new videyo, l ap vin jwenn nou dirèk, ok? N ap kite ou ansanm avèk intro an, guys, enjoy. Ok, m ap di yon gwo mèsi avèk ou menm ki te pran tan pou te gade ti intro a. Ok, kounye a la guys, w ap gade yon nouvo feyton de Esther Alexa, ke tout moun konnen, ki rele Jenny Queen, ki soti jodi an, ki rele Ma sœur est mon ennemi. Mon ennemi. So, timoun, jan w ap gade la, tifi sa li rele Junia, e li gen yon jumèl ki rele Junie. Epi, yo montre w kote ke li pa vle wè ti sè l la, m pa konnen pou ki rezon, li pa renmen ti sè an, e ou pral wè ti sè an, ki talè konsa m pral montre w ti sè a, ok? Ok, sa se ti sè an ki pote linèt, ki te vin chita bò kote Junia, ki ti sè a rele Junie, e Junia pa vle wè li, m pa konnen pou ki rezon. Ok, timoun, nan tout jimo, jimèl, ou toujou wè pwoblèm sa yo. Swa len renmen lòt anpil oubyen youn pa vle wè lòt. Nan katye kote m te leve, te gen de jimèl, li tèlman pa te vle wè lòt la, li kokobe l pou jis lòt la arive mouri. So guys, n ap kontinye avèk lòt. 20 an apre, timoun, yo montre nou Junia ki ap gade foto Junie. E Junie ki deja fè fwaye l, m byen kwè li ansent kounye a la. Epi li jalouz de sè a, m kwè li jalouz, e sè a gen yon tatou, li pral fè tatou, li pèse nen l jis pou l kapab ale lakay ti dam nan, m pa konnen kisa l pral fè lè l rantre kay ti dam nan, e l te di ti dam nan ap peye l sa kanmenm, paske ti dam nan te fè manman l voye l yon lòt kote, li pa ka jwe, li pa ka jwenn timoun pou l jwe, epi Junie ap peye l sa kanmenm, so li pral tire revanj. Sa e Junia ansanm avèk Junie ansanm avèk mari li ki se Pablo. E mari an li vrèman renmen madanm li, li pale avè l, li di l pral travay. Epi madanm nan di ok, e li bo madanm nan, li manyen vant madanm li, sa fè nou ka wè madanm nan ansent, mwen se sa m panse. Epi Pablo pran lari an, epi se lè sa ke li pral kwaze ansanm avèk Junia, li panse ki se madanm li. An nou rete swiv guys. E vwala li kwaze ansanm avèk Junia. E mwen m t ap panse, kòman fè madanm mwen, m fenk soti, m pral travay, madanm mwen gentan mete yon perik nan tèt li, li gentan chanje tout rad sa, epi m gentan jwenn avè l, li k ap tounen pandan ke m pral travay. Fò l ta met nan tèt li sa, sa biza. Epi lè dam nan moute machin nan ankò, li di se nan studio a li soti. Sot nan studio, bagay sa yo pran 4, 6 èdtan. Kòman w fè ou gentan fin penyen jiske ou gentan ap retounen? Sa m kwè se yon ti erè ki genyen nan bagay la. Fò yo panse pi plis pou yo mete nan feyton an. Pase l moute machin nan, li pral kay Junie. Li annik rive lakay moun yo, yo depoze l deyò a, li rantre, li jwenn pòt la tou ouvri e l ap di hello, li pa, se pa gen moun la, paske li pa konn kay la vre, li etranj guys. Se ke pa te gen moun nan kay la, epi devine kiyès ki pral vini, se Cynthia, kouzin Junie. Enben kouzin Junie a tou. Men m pa konnen si l konnen Cynthia oubyen si l pa konnen Cynthia. E Cynthia panse se Junie. Cynthia menm etone, li wè Junie e gentan mete tout bagay sa yo, li pa mete linèt, e l ap poze l kesyon. N ap swiv guys. E la ou wè vre li kwaze ak Cynthia, Cynthia ap poze l kesyon. So ou ka wè ke li vrèman etranj. Epi men Cynthia ki pa janm panse anyen. Pou li menm li panse se Junie ki devan li la. E li di, ou gentan bliye non kouzin ou, tout tan sa fè deyò, ou gentan bliye non kouzin ou. Epi manman rizyèz la menm li aji tankou ke se Junie. Pral gen bagay guys, nou rete branche epi kontinye gade feyton an. La kote ou wè ke yo tou lè 2 kwaze, sa vrèman fè m etone. E m wè moun ki edit videyo an, ki edit feyton an, li fò. Moun yo kòmanse ap pran level, yo kòmanse ap wè kòman ke yo ka avanse ak teknoloji an. E yo montre w tou lè 2 an menm tan. E m renmen sa, e m pa ka tann pou yo montre w ke lè y ap pale ansanm. E m pa konnen si 2 timoun piti yo te montre w nan kòmansman an, se jimèl yo te ye vre oubyen e fè yo fè sa nan edit lan. So guys, lè yo kwaze, li etone, li wè moun nan sanble avèl. Non sèlman li etone, epi li wè moun nan sanble ansanm avèk li, epi madmwazèl la Junia ki gentan vire pou li pa wè l. Mwen m renmen aksyon sa, m ap tann lòt epizòd la, ki se dezyèm epizòd la guys. Mwen swete nou enjoy ti videyo sa, se te Cassandra Pierre Michel. N ap wè nan yon lòt videyo, pa bliye abòne pou plis videyo, peze klòch la pou kapab aktive li lè m lage videyo pou pa rate. Ok guys, mwen renmen nou anpil. Ciao!